Enben de menm tou m konn kiyès mesye Bawoni ye. M mennen li la. M pa kwè tou l te ka fon dezòd tou. Pase l konnen nou menm, nou pa manyen anyen pou fèt. Enben, sa w tande byen, se ke misye li menm, li chwazi tou sa pou vin pale avè m. Antanke grandèt, m respekte sa. Bon, m panse ke m ap eseye jere sa. Bagay misye a, m ap kite l. Men sèlman, frè m, m panse misye, m p ap atake misye ankò, oke? M pa nan atake misye, m t ap atake misye, se akoz de tè yo. Piske kounye a, misye t ap pale, m te bay tè a, m pa gen pwoblèm kounye a ou di m poze. M ap bay sa vag. Men avèk kondisyon, mon konpè, pa gen kòb m ap bay ankò. Monchè, pitit gason an, hein? Jan m te di w la, m te voye ti konmè a al pran yon ti tan pou l rechefle. Epi m te ka fè ti pale avè l. Anben, fò m di tout bagay wi. Fò m di tout bagay. Ou pa dakò m te di sa? Bon, pa. Sa m te di w? Anben, kisa w te di mwen? E pa lekontrè non m ap di. M te ba w yon ti tan pou rechefle. Ouch, granpa, wi, di l ankò. Wi, se jan m di w la ti jènmòn. Alò, konpè Farizyen, nou leve nan bouk la ansanm. Epi wè konpè Farizyen prezante m yon moun. E ankò m di w m te konn manman w, m te konn konpè Félix trè byen. Kòmè Maslin, se te moun de byen, moun de byen. Sa vle di pitit yo pa ka pa moun de byen. Alò se sa ki fè ou vini la a, m resevwa w avèk tou de bra mwen. Tou de bra mwen. Alò kounye a la men ou, men ti konmè a, lavantyè ou te vin la, li pa t prezan. Wi, se sa. Men jodi a li la. Alò, kounye a la, sa a, m ba w ti moso lapawòl. Men jen moun nan, men ou, èske ou santi w renmen ti jen moun nan? Wi, granpa. Pale manti, pale manti a pitit anm. Pale manti a pitit fi m. Ou di m ou renmen li, ou santi w ap ka viv avè li. Wi, granpa. Bon, ou menm m ap oblije poze w menm kesyon an tou, menm lè w deplase vin kote an, en. E sa vle di, ou p ap renmen sa a pou yon mwa, pou 2 mwa. Non, jamè. W ap renmen l pou toutan. Wi. Vwala, vwala, pale manti a konpè. Alò, jan m te di w la, depi lè timoun yo fin pèdi manman yo, se mwen ki pran reskonsabilite yo. Wi, wi. Ok, ok, ou te di m sa vrèman vre. Se mwen ki la k ap bat ansanm avè yo. Tout reskonsabilite a se sou kont an m. Wi. Sa di si la a ou vini, ou pran makomè sa a, ou pran sa a, jan m di w la se pa fè l pase mizè. Se pou mennen yon vi moun de byen ansanm avè li. Pandansetan m pa konnen ki a gen dwa la ansanm avè l, m ap doubat, m ap kontinye doubat avè yo, avè li. Ou menm sa a nan men ou, ou va kenbe l tankou se te pitit w. Bon. E tout konfyans sa yo m fè w. E jan m te di l deja, m pa kwè ke m gen mizè ke m pral fè pase. Ale mwa sa pitit gason. Paske m ap fè de mwayen posib mwen pou l viv yon vi ki nòmal, yon bèl vi. M ap fè tout sa k posib pou sa. E m panse ke tou, pwochèn fwa ke m ap retounen, m panse ke m pral avè l lavil, ok, pou n kapab viv lavil. Sa vle di ou vle di w ap desann avè li? Wi. Mwen m panse, m panse ou ta fè kèk kay chanmòk pou li isi a la a. Èske li te ka rete? A, mwen menm pou sa, m konnen ke mwen menm, m la nan zòn nan, e si ke w pa t la, timoun yo se mwen ki te ka resevwa yo. M te te ka ba ou ledikasyon tou. E sa ke m ap di w, antanke granmoun, m konprann tout sa ke ou pale. Jennonm nan vin la, li vin mande w men pitit ou la. M konprann. Se yon bèl bagay k ap fèt la. M kontan tou paske ti kòmè a di li renmen jennonm nan. Mwen menm m ta swete ke yo va fè yo dwat. Paske tout sa nou fè nou te fouye granmoun ladan l. Nou sipoze mete granmoun okouran nan tout sa n ap fè tou. Tout fwa ke nou gon ti pwoblèm antre nou, nou la, nou ka rele granmoun pou mete lapè, pou mete lòd. Paske mwen menm m te pale mesye Paoni. Mwen menm m se yon granmoun alòd. Lè l pale m, li fè m vin la, m te gentan di, timoun sa yo, timoun pa konn tande nan dosye avè moun. Se timoun ki resevwa bon ledikasyon avè ke m mennen l la. Enpi de menm tou, m konn kiyès mesye Paoni ye, m mennen li la. M pa kwè tou l te ka fè yon dezòd tou. Paske l konnen nou menm, nou pa manyen anyen k frèt. Menm si se pa pou ou, menm si ou menm ou p ap fouye pye w, ke kote w pa fouye pye w, mwen menm, timoun yo, menm si yo pa timoun mwen, se pitit pou sa, se monkonpè m. M te ka ba yo ledikasyon tou. Nòmalman, si gon bagay ki rive mwen, m ap met pye m nan dlo pou yo. Pale mwen sa, konpè. Se respè, yonn pou lòt. Pale mwen sa. M konprann ke nou renmen la, nou gen pou n fè timoun, lòt e lòt. Anpil bèl bagay pral fèt. M pa gen pwoblèm, ou pral leve, ou pral lavil avè l. Sa ka rive, ou pa twò renmen estrikti andeyò a, oke. Men sèlman, jere sa. Pa al fè lòt fanm bay pitit moun yo gwo pye. Tanpri gason m, mwen menm pou m pa wont. Ton Farizyen, ou konn kiyès m ye deja. M pa kwè ke jan de vi sa yo pral fèt. Non, non, pa gen pwoblèm. Gen defwa gen moun, yo konn montre l yon moun, kou l vin pre avè w, li sot avè l, li demontre w li pa menm moun nan ankò. Non, mwen menm m pa jan de moun sa yo. M dakò gason m, m byen kontan sa. Se sa k dwat la, se li m ap chèche fè. Enben oke. Granpa, ban m di w yon ti bagay. Granm maten sa, m pa twò fin dakò sa non. E, sa w pa dakò a menm, sa w pa dakò a menm? M pa twò, granm maten sa, nou fenk rekonèt mesye a epi pou l gentan pran sa. Oh, talè, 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 talè. Kounya la, e si se tchwe l ap pral tchwe l? E, Kiara, e, Kiara, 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 fèmen bouch ou la, lè w tande granmoun ap pale, fò, oh, alon tenten. M ka fè w leve la wi. Tande m, e, konpè Boutsak, e se pa mwen granmoun ki vin kote w la, w pa fè m konfyans? Se sa li, se sa li, konpè. Men ti pit la pa rekonèt mwen, li pa ka demontre l ap vin fè bagay maledve l la. Èske l konn mesye a? Konnen, konnen. On moun fè plizyè tan avè l. Si ke l pa t bon moun, pa t ap janm mennen l la. Alò, m eseye konprann li, konpè, paske ou konnen se ti sè a li. E, fò w jere sa tou wi. Se ti sè a li. E, Kiara se yon timoun ki dezòd anpil wi. Yo leve l. Sara pa menm jan avè l. Yo leve l ansanm, konpè. Maledve l ye. Ou konnen bagay la ka fè l di mal. Li ka fè l di mal. Alò, ou menm kounye a sa a, kòm ti jenn moun nan di, l ape desann avè w. Alò, ou menm, kisa w di nan sa, ki lè repons ou ka bay? Kiara toujou ap fouye dan l nan dosye pa gade l. Dan ti boul ou a fò w chache kote w mete l. M ap fè bagay konsa. Tout tan m ap wè pou m mande Kiara. M te mande l anpil. Mwen, granpa, mesye, ou konnen, m se sèl granpa m genyen. Sa vle di ke li malad, li pa twò vi sante. Sa vle di si m ap deplase, m p ap ka kite l non. E, bon, menm jan ke m te di m ap desann avè w, m panse se avèk nou tout m ap desann. M panse ke m gen pou m retounen la, pou m kapab vin chèche nou la. Epi pou m desann nou, pou m kapab prezante w kay ou tout kote nou pral viv la. M p ap kite ton Farizyen tou non. Non, makomè tande, tande m pa gen pwoblèm non, e pou pa kite m non, mwen menm m ka rete la, paske ou konnen m gen bagay mesye a se mwen ki responsab yo, m pa ka fè lòt moun responsab yo, tout jalou yo mwen pou jere yo pa bezwen pè, m konprann tout bagay ap jere ok, pitit fi m, ou pa bezwen enkyete w dakò, mèsi tande, m renmen sa, m renmen sa. Ton Farizyen kanmenm, kanmenm m panse ke w te ka desann fò wi, fò w fon rive wè m Non pa gen pwoblèm. Granpa, ou pral la, ou pap kite m isi a? Sa tou sa toujou ap pale nan avè moun ah. Bat gòl pase ki granmoun ap pale fèmen dan w. Bon, anben, jan ye la konpè Farizyen, genlè m ap oblije kite l lakay la. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mwen te salopri a la, m pa gen pwoblèm. Mwen m ka boule avè l, m ka boule avè l, m ka boule avè salopri a. A m gen manman kabrit la la ki gen ti pitit yo, fò l ta nòmal. Okipe yo mwen. Mwen pa tout bagay m ka fè. Anben, jan ye la konpè Farizyen, m deja tande, deja tande tout moun yo. M ka di apati de jodi, Monchè, ti Hemon. Wi, wi. Sa e moun ou. Ah, fout, oh, fout, avanse bouton, avanse bouton, leve, avanse bouton, fout, merde. Oh, fout, kanpe byen lwen, avanse bouton sou frè m nan. La, ou ka voye sou do men toujou. Ou ka voye sou do men, pase bagay yo pale kounya. Wi, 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 mezanmi. M byen kontan, mwen, m yon moun, m vrèman timid lè m wè bagay sa yo. Paske m gen lontan m pa gen fanm, ou wè sa m di w la. Konpè Farizyen, bagay sa, konpè Farizyen, nou sot nan yo lontan. E bagay nou sot nan yo lontan. Oh, lontan, lontan, gason. Lè w konn lè jenès la, lè jenès la vle fè twou pa li. Ou konnen m monopoz lontan, m monopoz lontan, gason. Ou oblije ba yo tan pa yo. Bon, antouka, e apati de lojoudiwi, se moun w. Dakò, dakò. Men jan w di a, nou chita n ap tann w pou lè pousuit. Non, ou pa bezwen pè. Nan jou k ap vini la, m ap vin pran nou. N ap fè pousuit yo. Wi. Sèlman, prepare nou. Konsa tou, Ton Farizyen ap gentan di nou sa tou lè m ap vini. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pitit gason. E monkonpè, monkonpè, m byen kontan, monkonpè, m wè tan pare la, genlè pa fè lapli la, wi. Ou konnen, fò m gentan desann anba bò ravin nan m al pran vye bèt yo. Enben, al wè non, konpè. Anvan dlo desann. Pa gen pwoblèm. Konpè Boutsak. M panse ke. Kòm nou dizon. Nou fin pale. Gade, salye mesye a non. Mesye a, salye bòpè ou non. Kite, kite tifi sa, li gen koulè pris la pa ka kite li. Li dwa fè teyat, ann ale. Granpa m pran m ap vini. Mete, mete, mete mesye a deyò pòtay. Pa sot deyò pòtay la. Wi. Jan w ap gade a la, ou wè yo genlè plante flè tout atè, en? Se pa flè, se pa flè atè a, se yon seramik li ye. Seramik? Seramik. Non sa, kite pale sa. Se bagay sa yo m pa konn bagay glise sa yo. Se bagay a tout flè, m pa konn. E pa flè yo ye, non. Se seramik yo ye. Ah, seramik? Seramik. Se yon bagay ke yo mete atè a, ki fè kay la bèl. Ah, ok, ok. Bon, jan ke mwen t ap di a, sa se la nou abite. Se kay pa nou. Sa vle di, kay sa m ap gade la, e pou nou li ye? Kay pa m. Men, se kay pitit fi m li ye. Sa vle di, se li menm ou wè dèyè w sa a? Egzakteman, menm jan ke m te di, m te di l tou e m fè l tou. Monchè pitit gason an, E sa ki fè, depi lè konpè Farizyen t ap pale de ou, li di m ak fanmi an, li gentan pran pou moun serye. Se moun serye ou ye. E jodi a la ou pwouve m sa, ou se moun serye ou ye. Ensi, se kay sa a, ou ka kite pou sa a, pou mizè m konnen timoun yo pase. Jodi a la ou di m pou m kite kay sa a, m ap gade la a, a tout flè. Monchè, ou serye vre? Granpa, pa kouri pale konsa. Paske, non, mesye, ou mennen m yon kote. Pa rele mesye. Ou mennen m yon kote. Kounye a, lè m ap vini m wè gen moun. Sa k pou vle pa prete ou prete kay la. Yon zanmi mande m oswa dòmi m prete kay la. Ban m di w cheri. Nan kay sa, gen pou m gen la, pou m gen direksyon. Kòman sou nonm nan? Bon m wè gen moun ladann mesye. Rezon ki fè w wè ke gen moun ladann, se paske se yon kay m te fè, moun pa abite ladann, m te jis lwe l. Men, pou mwa sa la, jis fen mwa, moun ap soti. Ok? Jis mwen fè yon ti cho ban, deside fè yon ti bon pou nou. Ou pral fè avantaj pou nou? Pa avantaj non, sa se yon vantilatè ke li ye. Vantilatè? Sa se yon vantilatè. Sa, non, se nèg li ye. Wi, se nèg li ye. Wi, papa. Fè jan nou bezwen yon pitit fi, mwen di ke mwen renmen l, e m ap fè tout sa k posib pou fè l erez. Ok. Apa mwen wè la ki tap vante an, sa vle di, li pa bezwen moun vante li? Se yon vantilatè ke li ye. Ah, li vante li pou vante l? Wi, li ba w van fre. Ah, ok. Bon, pa kite fè mesye a pale. Bon. Men fòk mande wi sa, fòk. Nou konnen, fòk nou pale koze nou, nou pral montre nou chanm yo. Nou kapab alèz. Sa vle di lè moun yo di li desann anba lapli la. Se konsa anba lapli la. Ou di kay sa bon wi. Cheri alèz, sa e kay ou ye. Ok. Kay ou ye. Mèsi. E jodi a mwen di men mwen, se nèg sa ye vre. E depi sou lè manman, depi sou lè papa pa te serye. Li pa montre nou. Menm jan ke nou wè sa, sa gentan se kwizin nan. Sa gentan se kwizin nan. La se lakwizin nan, sa ye la pou fè manje. Sa se yon sal a manje. Sa ou di ki lakwizin nan? Wi, sa se yon bagay, se yon lavabo ke li ye. Lavabo? Lavabo. Wi, sa e bagay ou ka lave veso, bagay sa yo, magrenen. Lè moun ap fè manje, se yon lavabo ke li ye. Lavabo? Lavabo. Sa vle di moun ka lave rad la? Non, m pa ka lave rad. Gen machin a lave pou lave rad sa ki vè. M pa fè menm machin ki vini an la ou ka lave rad la. Wouch, granpa m se pa sa ou vle di w. Papa, menm jan ke m te di nou deja, sa e sal a manje a. Sa e sal kote moun al manje? Egzakteman. Gen tab la ou chita, ou manje. Ou konprann? Lè w fini, ou depoze veso a la, tout sa. Ok. Bon, sa se fou pou fè manje yo. Wè sa nou fè pen la tou? Non, se pa pen. Ou mete chodyè a sou li, pou fè manje, pou fè manje. E wè pa koute. Non, non, sa pa sèvi a bwa granpa. Sa se avèk bonbòn li ye. Bonbòn? Wi, meni. Ak bonbòn nan? Meni, granpa, meni. An. Se bout galon sa pa fè? Se pa yon bout galon li ye, se yon fè ke li ye. Wi, se la ke sa pral mete tout bagay li nèt. Sa vle di bèl chanm sa nou gade la e pou sa a. Egzakteman. Mesye. Kounye a la, m pral montre chanm pa w avè Kiara. An, sa vle di w ap ba nou chanm pa nou apa nou. Wi, n ap gen chanm pa nou. Kote w te a vini nou te a? La, se ap chanm ou menm avèk Kiara. Se la ke nou pral koabite, n ap mete tout afè nou. Sa e chanm sa pou nou sa a? Wi. Nou poko monte anba yo, lè nou apran. M pral pran yo nan machin nan. M pral pran yo. Ok. Bon, m ap kite nou repoze nou. M pral fè yon ti pale avèk madanm nan devan an. Nou mèt enstale nou nan chanm. Dakò. M ap. Granpa, m ap vini. Enben, m ap tann nou wi. Wi.